kriyèl, e m kwè nou yon bèl eksperyans k ap fèt kounye a. Nou genyen yon etranje ki nan zòn nan k ap fè anpil travay. Men nou pa ka konpare moun yo, moun nan vale Latibonit k ap tande m la. Pou ke 32 mil ekta tè ke vale a te genyen lontan te konn travay, ke Dumarsais Estimé te kite la, jodi a l 16 mil, gen 16 mil ki pa travay. Si Dumarsais Estimé te ka fè 32 mil ekta nan 3 zan, 8 mwa oubyen 4 an, mwen menm nan 5 an pouvwa ke w ban mwen an, 16 mil ki pa travay la, m pral travay avèk ou pou nou mete l an valè, pou ke Latibonit reprann vizaj li, pou ke jan m te di l nan kanpay la, pou yon ti gwoup nèg pa kanpe ap fè politik akote li a, pou yon ti gwoup nèg pa kanpe ap fè politik ak angrè, pou ke angrè a se pou kiltivatè ke Leta sibvansyone l. Leta pa sibvansyone angrè pou komèsan. Leta sibvansyone angrè pou kiltivatè. Fò kiltivatè a jwenn bon pri menm jan sa te konn fèt lontan. Fò l retounen fèt menm jan. Mwen konnen anpil moun nan dat 23 desanm nan, lavèy 24 desanm ki kouche sou kabann lopital. Gen anpil moun ki bezwen swen ki pa jwenn. E nou konnen wòl Leta. Wòl Leta nan tout peyi sou latè. Ledikasyon, lasante, lanviwònman, yon seri de sektè Leta sipoze pran yo an chaj totalman. N ap travay. N ap travay paske travay la anpil e m konnen m konte sou nou, sou nou chak k ap gade m la, sou nou chak k ap tande m la pou nou mete men, pou nou fè yon konbit solidarite pou Ayiti ka leve kanpe tout bon vre. Mwen panse ak sila yo k ap pase Nwèl la lwen fanmi yo, espesyalman moun k ap sèvi Leta yo, fonksyonè yo, polisye yo, moun ki nan pwofesyon medikal yo, moun ki nan administrasyon pa m yo, paske fò n pa bliye, jodi a nou kòmanse travay anpil. Nou ap travay pou ke se pa lè 7 fevriye rive pou tèt nou cho pou n ap chèche bout papye anba tab. Jan mwen te mande alye yo nan dènye rankont ke m te gen avèk yo e m konnen ki travay y ap fè. Jan m mande ekip PHTK m konn ki travay y ap fè. Jan mwen menm mwen kòmanse travay sou rechèch avèk de zanmi m gen nan Leta a. Pa egzanp, gwo etid ki fèt ki nan tiwa ke nou kòmanse ap fè yo rale yo, retire pousyè sou yo. Mezanmi, Ayiti tèlman etidye, peyi a vin twò fò, epi tout etid yo se yon kote. Pèsonn pa konprann etid sa yo, kòman yo reyalize yo. Kòman nou konprann kon peyi nan venteyinyèm syèk, n ap pale ke jodi an, entènèt se yonn nan bagay ki pi enpòtan pou kominikasyon, epi Ayiti pa gon rezo nasyonal de fib optik ke Leta mete. M pa di konpayi prive. Leta sipoze pran an chaj, menm jan nou pa gon rezo nasyonal de konduit elektrik, pa gon se sa yo rele yon rezo wot tansyon peyi a pa genyen l. Èske nou ka pale de devlopman san sa? Nou pa ka bay tèt nou manti. Si nou pral devlope ewolyèn ki gen nan Nòdwès, kòman n ap fè fè kouran sa rive nan Pòtoprens? Nou p ap kapab si nou pa gen rezo a. Sa yo, se yo m ap fè rale nan tiwa kounye a. Gon bann tiwa nan peyi a chaje pwoblèm sa. Nou kòmanse fè rale yo pou nou wè yo, pou nou konprann yo, pwojè ki merite pou aktyalize, pou nou fè yo aktyalize, pou pèmèt ke peyi a nou pa oblije al depanse on pakèt kòb ankò nan etid adwat, etid agoch. Ayiti etidye twòp. Jodi a, fò rezilta etid yo nou kòmanse wè yo. Konpatriyòt mwen yo, m ap pwofite de fèt Nwèl la pou m raple nou, rèv pa nou se rèv mwen. E rèv mwen, jan nou konnen granmoun di l, Sa k nan kè yo, se pou tout konnen. Mwen pa di nou tout bagay nan kanpay la. Men gen anpil bagay ke nou pral wè ki pral fèt ki pa t pwomès de kanpay. Paske kanpay la, m pa t fè yon pwopagann. M pa t di sa m pa t ka fè. Tout sa m te di yo, m pral fè yo. Menm jan m te di, se pa posib pou yon timoun fin fè sizyèm ane, l ap fè mwayèn 8 edmi, 9 lekòl, pou Leta pa pran l an chaj pou lekòl li, manje l, dòmi l, doktè l peye. Sa yo m pral fè yo. Menm jan m te di, mwen konn kòman pou m met tè yo, rivyè yo, solèy la ak moun yo ansanm, pou pèp la jwenn manje nan asyèt li ak lajan nan pòch li. Nou pral met baraj irigasyon nan peyi a pou wouze plèn Makonwa, pou wouze plèn di Nò, pou wouze plèn di Nòdès, pou wouze plèn Belav, pou wouze savann dezole ke nou pral fè tounen la savann de lespwa, pou wouze plèn dè Gonayiv, pou nou wouze plèn Leyogàn nan, plèn dè Kay, plèn dè Zanglè, pou n ale nan dezyèm seksyon kominal Ansdeno, pou n al fè pwodiksyon jenjanm nan vin yon reyalite, moun Bokò k ap tande m, pwodiktè yanm yo, pou n al travay avèk nou, pou nou kapab pwodui yanm pou nou vann nan peyi etranje, epi rès la pou nou manje yo lakay. Vale Latibonit la, m pale de yo deja. Savann vyann ke abandone depi lontan. Lè w pran tout zòn sa a soti depi Sèk a la sous pou pase 3 sik, tonbe Ench, tonbe Mayisad, travèse savann vyann nan, pou tonbe Sen Michèl de la Kalaye, tonbe Iri, gen plis pase yon douzèn rivyè ki pral nan tonbe nan flèv Latibonit. Paske flèv sa a gen prèske 25 rivyè ki tonbe ladan l. Sa k faktè sa yo? Pèsonn pa janm di sa. Pèsonn pa janm di ke peyi a pa ka pòv konsa epi pou n gen tout richès sa yo. Mwen pral travay. Nou pral travay ansanm. Nou pral met men nan lamen. Ke w te nan pati k anfas la, ke w te nan pati ki sou kote m nan, ke w te nan pati ki dèyè m nan, nou tout se Ayisyen. Fò n aprann konnen ke nou pral met tèt nou ansanm pou nou retire peyi sa a nan sa l ye. Peyi a pa ka gen 10 prezidan. Peyi a pa menm ka gen 2 prezidan. Se yon sèl prezidan pou li genyen. E se pèp ki ba li pouvwa. Se pèp ki chwazi prezidan. Pèp la fè chwa pa l deja. Li chwazi prezidan l. Fò nou tout dakò ke chwa pèp la, fò l respekte. E se pou sa ankò, mwen mande pou yon dezyèm fwa, pou ke rezilta definitif eleksyon an, dat la li respekte pou ke 29 desanm pèp ayisyen an ki te fè chwa l la kapab kòmanse fete pou chwa pa l ke l te fè. Paske jan tout moun ap fè pwovokasyon nan lari, men mwen di yo, pèp sa a jodi a gon mèt, lè pou l pran lari, men moun ki va mete l deyò a, men l kanpe devan nou. Nou di l non, nou pa vle pèp la nan kraze brize. Nou menm se konstwi n konn konstwi, nou pa konn kraze, nou pa konn brize. Nou di pèp la ret lakay li pou l tann rezilta l. E se sa m ap kontinye di l. M ap kontinye di li. Mwen te fè kanpay pou m te di l, mwen konn kòman pou m met peyi a sou wout lòd ak pwogrè. Ou pa konn met peyi sou wout lòd, se nan kraze brize. Nou pa dakò pou pèsonn al pran lari pou al kraze afè moun. Nou pa dakò pou pèsonn al pran lari pou al kraze vit machin moun, pou al boule moun, boule kawotchou, tiye moun. Nou pa dakò. Nou di l, e se chwa pa nou. E m panse se sa k fè pèp sa, du nord au sud, de l'est à l'ouest, yo te soti, y al vote. Se paske m te di yo n ap mete peyi a sou wout chanjman tout bon vre. Mwen p ap janm bliye gwo angajman sa nou pran, gwo misyon sa nou ban m pou m se bousòl nou. Gid nou sou chimen stabilite a, sou chimen devlopman an. Se pou sa m di nou, mwen pa vle pou n soti pou n kraze brize. Se pou sa m di nou, fèt Nwèl la, se pou nou fete youn ak lòt, pa pran nan pwovokasyon. Moun nou wè ki soti pou ap met nan tèt nou pou kraze nou brize, se lennmi demokrasi. Demokrasi se sa chak nasyon genyen. ki pèmèt ke jodi a, pèp la gen pouvwa, li gen dwa pou chwazi moun pou dirije l. Mwen remèsye nou anpil paske nou te fè m konfyans, men pa bliye konfyans sa a p ap fè nou wont, paske konfyans nou te fè m nan, nou fè mwen l jan m te di li nan kanpay la, nou ban m pouvwa, nou pa ban m pouvwa pou m al kite nou fè sa nou vle. Nou ban m pouvwa pou m al mete peyi a sou wout lòd ak pwosperite, pou m met peyi a sou wout lòd ak pwogrè. Se pou sa ke nou te ban m pouvwa. M ap swete ak tout kè m jwaye Nowèl ak tout palmantè yo, majistra yo atravè peyi a, depite, senatè ki te kore m, ki kenbe m, ki fè ke jodi a m pa nan prizon paske yo di m te vòlè eleksyon. Si mwen, m te ka vòlè eleksyon, m te vòlè eleksyon. Mèsi, mesye, paske si se pa t nou menm, jodi a, m pa t ap la. Men laverite se tankou son limyè, ou pa ka bare l. Laverite se tankou son dlo k ap desann, ou pa ka bare l. Verite a jayi. Fò nou tout k ap gade m la, ke w te renmen m, ou te vote pou mwen. Ke w pa t renmen m, ou pa t vote pou mwen. Men jodi an se demokrasi. Fò w dakò, gen 56 pousan moun, prèske 56 pousan, 55,67 pousan moun ki te vote pou mwen. Fò nou aprann respekte vòt moun sa yo, paske se Ayisyen tankou nou yo ye. Menm lè se nan majorite silansyez la yo ye, yo pa nan minorite briyant la, yo pa nan moun k ap fè bri, k ap kraze, k ap brize yo. Men fò n respekte vòt yo, e mwen se pou sa m la, pou m fè respekte vòt yo, e jan m te di a, m p ap fè bak nan fè respekte vòt majorite silansyez ki te leve, ki t al vote m anba solèy, anba lapli. M ap remèsye tout patizan, senpatizan, militan PHTK yo, prezidan PHTK k chita la, fanm vanyan sa a, ki te kanpe, ki fè eleksyon yo. E m ap di nou, alye m yo, 21 pati politik ak regwoupman politik ki sipòte m yo, Se pouvwa nou. Se pouvwa nou pral sèvi pou n al mete Ayiti sou wout chanjman tout bon vre a ansanm. Paske san nou, m pa t ap ka la. San alyans sa yo, m pa t ap ka la. Mwen remèsye kandida a la prezidans yo ki te vin jwenn mwen. Mwen di nou mèsi paske nou dakò ke vizyon m nan, nou te ka pataje l ansanm ak mwen. Menm jan nou menm nou te fè jès la. Lòt kandida sa yo ki pèdi jodi a, m ap tann yo. Gen plas pou yo. Paske se Ayiti. Nou bezwen tout moun. Se bon peyi ke pèsonn gen lasyans enfiz, ke w konprann ke w ka retire peyi a nan sa li ye poukont ou. M kwè ke chak Ayisyen gon bagay nan tèt li ki bon pou Ayiti. N ap tann tout moun. Yon lòt fwa, n ap swete tout pitit peyi a jwaye Nwèl. Mwen di tout pitit peyi a. Sa vle di, jan nou tande m toujou di l nan kanpay mwen, gen Ayisyen k ap viv isit, Gen Ayisyen k ap viv nan lòt peyi etranje. Paske m pa renmen di lòt bò dlo, Ayisyen frè m yo k ap viv Sendomeng, se pa dlo yo travèse pou y al Sendomeng. Y ap viv nan peyi etranje. M ap di tout yon jwaye Nowèl, m ap di tout ke Jovenel Moïse, nèg bannann nan, yo te veye frè yo, sè yo, kouzen yo, kouzin yo, zanmi yo, pou vote ann Ayiti, m ap di yo, jodi a, mwen gen rekonesans a sa. M pa bliye sa. E moun k ap viv ann Amerik di Nò, ann Ewòp, m konn gen Ayisyen ann Afrik, gen ann Azi kounye a. Gen Ayisyen toupatou. M ap di yo tout. Peyi a te kòmanse bay yon souf, imaj li te kòmanse chanje. Men nou wè, kraze fasil, brize fasil, men konstwi difisil. Nou ban m pouvwa, mwen di nou, m pral. sèvi ak li pou m sèvi nou. M pa pral sèvi ak pouvwa pou se ti ekip pa m ki pou vin jwi de pouvwa. Nou pral sèvi avèk li pou n sèvi. Paske jan m di li, on moun ki respekte tèt li, on lidè ki respekte tèt li, ou la pou pran pouvwa nan men pèp, lè w fini pou retounen pouvwa ba li. Kòman on lidè ka retounen pouvwa bay pèp? Se lè ou bay rezilta. E se pou sa m ap di chak moun ki nan sal sa, ekip mwen ki kanpe la, ki chita nan sal la, konnen nou se de moun ki kondane pandan 5 an pou n al travay. Palmantè frè m yo la, gen plis pase 150 lwa k ap soufri ki pou pèmèt peyi sa a rale yon souf. Mwen konte sou nou. Ke nou pral fè senkantyèm lejislati a tounen pi gwo lejislati ke Ayiti pa janm konnen, pou l make non li nan listwa kòm lejislati ki vote plis lwa ki bon pou peyi Dayiti. Mwen konte sou nou. Mwen konte sou tout òm de lwa nan Alyen yo, gwo kokorit, gason mèt jòj, tout gwo towo, kandida, Maglwa, tout moun ki la, Jeantel, tout moun pou n pa bliye ke nou pral travay pou ke kòd ke nou gen la yo, nou konn se de kòd, se de kòd napoléonyen ke yo ye. Nou pa kapab devlope yon peyi avèk de lwa ki gen plis pase 200 zan. Sa pa ka fèt. Fò nou modènize lwa nou yo pou ke lwa yo, yo ka mache avèk pwogrè sosyal yo, pwogrè teknik yo, pwogrè syantifik yo. Men pou l fèt, nou bezwen fè yon konbit. Konbit pou nou ranfòse enstitisyon yo. Konbit pou nou redrese peyi a. Pou nou redrese l, nou pa ka redrese l nan anachi. Men yon modèl yo vann nou, gade sa k ap pase nan eleksyon yo. Nou menm nou se viktim. Konstitisyon an di yon bagay, lwa elektoral la di yon lòt. Konstitisyon an di, lè yon moun vote, fò vòt la respekte. Lwa elektoral la di, fòk gon kote ki gon komisyon ki fòme pou al gade pou se vèbal. Pèp la di pa gen vèbal li te ekri non. Pèp la te vote non plim. Sa vle di, Si te gen moun k ap reflechi vre anndan peyi a lè y ap monte lwa sa yo, fòk te gen moun ki te di ke bilten vòt la se li menm ki pyès a konviksyon vòt pèp la, se pa ka konpoze vèbal. Sa a pèp ayisyen pral pote pou nou, pou ke bilten vòt ou a se li ki pyès a konviksyon w. Depi w fin vote pou vòt ou a respekte, pou moun pa ka rete yon ti gwoup moun ka deside pou yo fè konbyen avèk vòt ou. Paske lè w fin vote, fò w mete tèt ou repoze pou tann rezilta vòt ou. Kòm nou konnen, mwen pa ka rete tout apremidi a nan ti kozri sa. Men nou konnen fò n ale paske travay la anpil. M ap di nou tout, kenbe fèm, pa lage! Jodi a gen dwa, si n fè 13 mwa ap tann, se pa 6 jou nou pa ka tann. Men pandan 6 jou sa a, n ap rete vijilan, n ap rete veyatif, paske demen swa nou konnen gen veye tradisyonèl la, paske peyi Dayiti, Ayisyen p ap dòmi 24 desanm tou. Yo p ap dòmi 31 desanm tou. Men yon lòt dat nan desanm sa a pou nou pa dòmi tou. 28 desanm nan. Fò n rete pou n veye rezilta eleksyon an atravè peyi a. Tout Ayisyen k ap gade m, k ap tande m atravè peyi Dayiti, sa nan peyi etranje yo tou. Sonje 28 desanm nan aswè s on nwit enpòtan pou nou. Fò n rete pou n veye vòt nou. Paske lè nou fin vote, sonje sa m te di, fò n veye. Mwen menm ki kanpe la, alye yo chita la, PHTK k ansanm avèk nou, nou pa ka konn ki sakrifis ekip sa fè pou veye vòt la pou nou. Depi 20 novanm pou rive jodi a, e nou kontinye ap veye. Anpil pye ap voye, men n ap veye. Nou pa bezwen pè. N ap veye pou vòt la pa gon kenn ti tèt kase pa nan anyen k rive l. N ap veye pou li. Men 28 desanm nan, tout moun nan peyi Dayiti, du nord au sud, de l'est à l'ouest, kòmanse ranje kò nou pou n al fè veye a, veye patriyotik sa a, pou n al tann rezilta eleksyon nou 29 desanm 2016 la. Jodi an se 23, manke nou 6 jou. Chak jou nou leve konte l, demen ap manke 5. Chak jou n ap di konbyen jou k ap manke jiskaske nou rive nan jou J. Viv Ayiti, viv la demokrasi. Mèsi anpil. Radyo Tele Ginen se wonm sant lan. Tout jwè, tout ekip, tout kategori vle jwe sou li.